Bon! N al pou la. Nou prèske etenn. Nou prèske etenn. Zòn kòt Latibonit ak bèl plaj e resort touristik. Resort touristik. Trailer pa lè m pral moute vakans. M lage m Gwo Mòn pase la anvan. Monchè, m konn pa pral Gwo Mòn. M leve tou deside pran machin al pran fritay la. Ay, se yon lòt bagay. Fritay la mèt fè 5 jou sou bak la. Toujou gen yon gou esepsyonèl, yon gou apa. Ou konprann? Alò, pou elve pawòl la, fò m di w gen plaj Moulen Simè la. Se yon plaj m te konn ale. Ou konprann? Se yon komin kòt nan Latibonit lan ki gen bèl plaj vre. Jan w wè m ap di w la. Alò, Moulen Simè, m raple m, yon sè m ki t ap travay nan bank, li te konn òganize pwogram pou travayè yo, envite moun yo. Alò, m te jwenn chans patisipe, vizite, enjoy la, e Moulen Simè, bèl kote. Bèl kote. Ah, pil memwa w nan tèt mwen la. Bèl moun, bèl bagay nèt. Ou konprann mwen? Se la pitit. Alò, e mori, mori m ap pale. Jan m te kòmanse a fritay la. Ou ka ta wè mori tou. Si w konn peyi w. Ou konprann? Alò, se yon atraksyon entènasyonal. Zòn nan jwe yon gwo wòl nan ekonomi depatman an, atravè touris, lapèch, agrikilti. Ou konprann? Se yon kote moun jwenn konbinezon lanmè, istwa, kilti. Alò, Mori se imaj Ayiti bèl. Kote Ayiti bèl toujou. Alò, sa dwe pouse n vizite depatman an. Ou konprann? Wi, tanbou n frape fòs nou goumen.